se pou dan pou leve, reyalite nan men nou, se tan pa nou kreyatè. Byenveni ankò nan Magapa Multi, non pa m se Pierre Fredly Fleurissaint. Jodi a, nou pral aprann kisa yon did ye, kisa title vle di, ki diferans ki gen ant title ak did, kijan yon pwopriyete transfere soti nan yon moun bay yon lòt. Kesyon ki pi enpòtan nan chapit sa a, nan imobilye, yon moun pa vin pwopriyetè sèlman paske yon lòt moun di kay la pou ou. Non. Fòk gen dokiman legal. Fòk gen siyati ki valab ak transfè ofisyèl pou ke yo kapab di kay sa se pou ou. Ebyen, dokiman ki enpòtan an rele did. Kisa did nan ye li menm? Alò, did lan, men definisyon. Did lan se yon dokiman legal ekri ki sèvi pou transfere pwopriyete imobilye soti nan yon moun ba yon lòt. Donk, se definisyon did la. Egzanp lan, imajine ou achte yon kay. Ebyen, ou peye kay la ak lajan ou. Men kijan lalwa konnen kounye a kay la se pou ou li? Ebyen, dokiman an ki pral pèmèt ke yo konnen pwopriyete a, kay la se pou ou, ebyen se atravè yon did. Pwopriyetè a, li siyen did la ba ou, epi transfè a fèt. Li transfere pwopriyete a ba ou. Men, kisa yon title ye? Kisa title vle di? Anpil moun konfonn title ak did, men yo pa menm bagay. Title vle di dwa legal yon moun genyen sou yon pwopriyete. Egzanp lan, panse ak title kòm ide pwopriyetè. Epi, panse ak did la kòm papye ki pwouve transfè pwopriyetè a. Èske nou wè diferans ki genyen antre title avèk did? Title lan li menm se dwa pwopriyetè a. Did lan li menm se dokiman ki transfere pwopriyetè a. Title lan montre kiyès ki posede pwopriyete. Men did nan li menm, li pwouve transfè a. Men, ki moun ki nan did la? An jeneral, gen de moun prensipal ki nan did la. Premye moun nan se grantor. Grantor se moun ki bay oswa ki transfere pwopriyete a. Anpil fwa, se vandè a. Dezyèm pèsonaj ki nan did la, se grantee. Se moun ki resevwa pwopriyete a. Anpil fwa, se achtè. Egzanp, si John vann yon kay bay Sarah John se li ki grantor a. Sarah li menm, se li ki grantee a. Kounye a nou pral gade sa ki fè yon deed legalman valab. Pou yon deed valab, fòk li gen plizyè bagay. Premye bagay li bezwen, li dwe genyen yon grantor ki konpetan. Sa vle di moun ki ap transfere pwopriyete a dwe gen bon eta mantal epi l dwe gen dwa legal pou l transfere pwopriyete a. Dezyèmman, fò w kapab idantifye grantee yo. Donk, yon grantee ki idantifye klèman. Deed la dwe montre kiyès k ap resevwa pwopriyete a. Twazyèmman, ta ta dwe gen yon deskripsyon legal pwopriyete a. Yo dwe dekri pwopriyete a byen klè. Pa sèlman yo di, oh, kay ble sa a oubyen kay jòn sa a. Deskripsyon an dwe legal epi ofisyèl. Epi, ta dwe gen yon mo ki montre transfè a. Deed la dwe montre pwopriyetè a vle bay pwopriyete a. Egzanp, mo sa ta dwe mwen transfere pwopriyete sa. Epi answit, senkyèmman, li ta dwe gen siyati grantor a. Grantor a dwe siyen deed la. Answit, sizyèmman, li dwe gen livrezon ak akseptasyon. Deed la dwe remèt epi aksepte. San transfè a, san sa, vrèman transfè a p ap valab. Donk, fò ke li fèt livrezon epi akseptasyon. Donk, kounye a nou pral gade kalite deed ki genyen yo. Donk, sa ki pi komen yo. Sa ki pi komen yo, gen yonn yo rele General Warranty Deed. Li menm, sa bay achtè a yon pi gwo pwoteksyon. Vandè a, li menm, li bay garanti li posede pwopriyete a legalman. Tit la pwòp, pa gen dèt oswa reklamasyon ki kache. Egzanp, ou achte yon kay. Epi, kèlke ane apre, yon moun vini, li di, oh, kay la, se pou li. Ak yon General Warranty Deed, ebyen, vandè a ka toujou responsab. Gen yon lòt ankò, li menm, li rele Special Warranty Deed. Li menm li diferan de General Warranty Deed nan. Special Warranty Deed nan li menm, sa pwoteje achtè a sèlman pandan tan vandè a te posede pwopriyete a. Li pa garanti pwoblèm ki te genyen avan li te vin pwopriyetè. Men yon egzanp. Yon moun posede yon kay pandan 5 dènye ane yo. Enben, li garanti p ap gen pwoblèm pandan 5 ane sa yo sèlman. Men pandan ane ki avan yo, li p ap ka garanti p ap gen reklamasyon, p ap gen pwoblèm. Lòt ki vini ankò se quit claim deed. Li menm sa bay pi piti pwoteksyon an. Moun nan transfere pwopriyete a nenpòt sa l genyen, nenpòt enterè ke l genyen nan pwopriyete a. Le pli souvan, yo itilize li nan ka antre fanmi, lè yon fanmi ap pase yon byen ba yon lòt. Sonje sa, nan ka sa a pa gen anpil garanti. Yo itilize l nan ka divòs oubyen lè gen yon pwoblèm pou yo korije yon pwoblèm ki gen nan title. Donk, sonje, li menm, li pa bay anpil garanti. Epi dènye ke nou genyen an, se bargain and sale deal li menm. Bargain and sale deal nan, sa vle di vandè a sanble posede pwopriyete a, men gen yon ti garanti sèlman. Ok? Yo itilize sa a li menm nan vant nan tribinal, nan foreclosure, lè gen vant akoz de pwoblèm taks. Donk, se konsa yo itilize bargain and sale deal. Deed, bien entendu. Ebyen, kòman title yo, yo menm yo transfere? Ebyen, transfè pwopriyete an jeneral, men ki etap ke yo swiv. Premye etap lan se kontra achte a. Achtè a ak vandè a yo dakò sou pri a, sou kondisyon yo ak tèm yo. Dezyèm etap lan se title search. Li menm, konpayi an pral verifye istwa pwopriyete a. Li pral gade si gen dèt, si gen taks ki pa peye, si gen reklamasyon legal. Sa se dezyèm etap nan. Title search. Twazyèm etap nan, se preparasyon deed la. Yo pral prepare deed la ak non yo, yo pral verifye non yo, yo pral wè deskripsyon legal ke genyen sou pwopriyete a, avèk siyati yo. Epi katriyèm nan, se siyati yo. Vandè a ta dwe siyen deed la. Sa trè enpòtan. Anpil dèfwa, yo menm mande ke notè ta dwe siyen l, gen so notè sou li. Epi senkyèm etap lan, se livrezon. Livrezon an, yo renmèt deed la bay achtè a. Donk, se konsa sa fèt. Fò ke transfè a fèt. Sa trè enpòtan. Twazyèm e dènye etap lan, sizyèm etap lan, m vle di, se recording nan. Yo anrejistre deed la nan dosye piblik yo. An jeneral, nan biwo county clerk nan. Se sa sa, se konsa sa fèt. Ebyen, poukisa yo fè sa? Ebyen, sa ede nan pwoteksyon pwopriyetè a. Sa ede nan bay piblik la enfòmasyon. Donk, se pou sa yo record pwopriyete a. Donk, kisa recording nan ye, jan nou di an? Recording nan vle di yo mete deed lan ofisyèlman nan dosye piblik yo. Wè? So, tout moun kapab konnen kiyès ki pwopriyetè. Donk, poukisa recording nan enpòtan? Ebyen, paske li ede nan pwouve kiyès ki pwopriyetè. Li ede nan evite fwod. Li ede nan pwoteje achtè yo. Se pou sa recording nan li trè enpòtan. Kounye a nou pral pale de title insurance. Menm apre title search ke konpayi an fè an, li efektye an, gen kèk pwoblèm ki kapab toujou kache ki egziste. Se pou sa, anpil achtè, enben yo menm yo deside peye for title insurance. Èske n konprann? Donk, title insurance lan, li pral pwoteje achtè a kont eritye ki kache yo, fo dokiman, dèt ke ou pa t konnen, epi l ap ede nan dosye yo, erè ki kapab genyen nan dosye yo. Donk, nou pral gade kounye a la kèk egzanp nan lavi komen ke nou genyen nan pwoblèm ki kache nan afè title.